tout bagay w ap ban m di a. Ban m di w, premyèman m prezante eskiz mwen dèske m pa t sipoze reyaji konsa. Men e pa fòt mwen, pase ban m ba w. Si chak jou, tande m cheri, si chak jou ou ba l abitid pou l prete, on lè, l ap vin mande w prete gode, l ap gon moun k ap vin lakay li, l ap mande w prete gode, l ap mande w prete chèz, l ap mande w prete tout bagay nèt. Bon! Gen moun, yo fin prete nan mwen, yo al pale w pale dèyè yo. E pa paske m pa konn sa non bebe. Men jan moun nan vini an, jan moun nan pale avè m nan, m pa t kapab prete l li. M pa gen pwoblèm, men pa ba l abitid la. Men ok bebe, sa pa poko di ankò. Bon, mwen pa ba l abitid, paske vwazinaj isi. Ou wè devan, ou wè, on sèl kou. M just pase, m di bonjou, m fini. M pa nan bagay makrèl avè vwazinaj. M pa nan makrèl cheri. Bagay yo kòmanse di. Ah, ou konprann vi sa ditou menm. Olye kòb la monte, se desann l ap desann. Olye l desann, se monte l ap monte. Sa vle di kòb la fè va et vient. Men bagay yo ap toujou chè. Kit li monte, kit li desann, bagay yo ap toujou chè. Se pi mal mwen gen. Cheri, gon sèl bagay ki p ap janm sispann monte, lanmou nou genyen. Ou konprann sa 100 pou 100. Wè sa la. Ou wè, chak grenn lanmou m gen nan kè m pou ou se yon dola ameriken. Ou konn konbyen to di jou a ye? Bebe, m pa ka ri non. 300 dola pou yon dola yo. Pa touye m tande. An pasan, sa w pote jodi a? Ah cheri, jodi a tout kò m se pou ou nèt. M ap fè tout ti sesi sela yo. Kou renmen pati ou fè tout tan w deyò kite m lakay la pou kont mwen. Menm lè m pati, m pati a kè m wi cheri. Ou wè lè w lakay la ou pa santi w gen pwoblèm paske w manke kè w. Vwazen! Oh! Bra! Chita monchè, kay bon wi men. Tèt chaje, peyi a pa fonksyone menm non men. Peyi a gon pwoblèm bra. Ah monchè, ba yo la tout kote yo bra. On nèg ou fonksyone, son bèl ti madanm ou gen konsa bò kote w. Monchè m wap fonksyone vre bra. Gen bagay nan menm bra, gen bagay nan menm. Aprè sa m wè madanm ou ap degaje l anpil nan lari a wi men. Mwen renmen sa menm, ou ba l on ti kòmès pou l fonksyone menm. Ou konnen, prete l, prete l wi. Prete l, prete l. Bra, ki mirak ou pase dèyè a la? Ou konnen bra, ane pral chanje. Ou chanje tou? Monchè, vrè, pandan w ap di sa la frè m, bay kòb kay chak ane sa se yon pwoblèm. E li k traka a bra. Pito moun nan ba w manje chak jou. Non, mwen menm, depi m gen madanm mwen la, m manje chak jou. Ebyen, m p ap rete non, bebe, m ap fè ti deplase kò mwen ansanm ak vwazen an. Ah ok, ou konnen pawòl gason ka pale. Vwa, vwa fò w leve nan kwizin nan. Ok cheri bebe. Vwa fò w leve nan kwizin nan vwa. Ou toujou bezwen konn bagay kwizin. Ou konnen. Chè vwazen. Vwa peyi a chaje pwoblèm wi menn. Pwoblèm yo anpil vwa, pwoblèm yo anpil. Bagay la ban tèt fè mal wi menn. Monchè vwa sa w konnen tou. Kòman se kòman aktivite yo ye menm vwa? Kòman sante a ye menm? Monchè vwa, ou konnen menn, kèk se bras n ap pete nan lari a menn. M gen kèk nèg ki dwe m. Bon m gen pou m sòti la tou. Men vwa jan m wè madanm ou byen fre, byen anfòm sa w ap di m ba yo anpil lanmou mwen. E mwen menm sa w pa di m? Vwa, e gran may n ap mete, achte malpas, vin vann a ti machann. Antre Sendomeng, vin vann a biznisman nou frè. Vwa, sa w fè a la, e sèl ou k ka fè l wi. Vwa, nou pa. Vwa, avan yo pase yon kote vwa, moun yo fè yon sòs pwa. Pou tout moun jwenn, se flite yo flite l sou manje a. Tèlman bagay yo rèd wi vwa. Chè vwa, se pa sèl. Bon, vin di nou kò dosye lajan ameriken sa vwa. Se pa sèl ou k ap di bagay sa non frè. Rose! Vwazin Rose! Oh, m pale w, pou dat m ap veye w la a? Bon, depi talè la m chita la m ap veye w la. M al kote w lakay ou, m pa wè w. Oh, veye m poukisa? Sa gon rape m konsa, chita pitit m gon bagay pou m di w chita. Ou pa janm pa gen bagay pou di m. Byen move, gen moun ki sot fè w fache deyò a. Mwen menm wè moun ka fè m fache. Non, m wè w moute karaktè w sou mwen. Yon bagay m bezwen nan men w la wi, m bezwen desann anba lavil m al chèche yon bagay. So, M bezwen yon pantalon, yon pantalon pou prete m la wi. M ka desann anba lavil la chèche sa m bezwen. Ba yo rèd vwa. Bon gen nèg ki dim peyi a pa dirije, peyi a pa gen dirijan. Ou konn sa ou bezwen? Vwa, mwen pa nan politik non mwen. Non, ban m baw egzanp ki trè senp. Men sa n bezwen. Nou bezwen sante, depi w gen lasante, ou pran lari a, ou degaje w, ou pa dwe rete sou kont prezidan, sou kont senatè, sou kont minis. Ou pa sa m di w la non? Ap tankou mwen menm talè la, m gen pou m sòti m al brase. Nou pa al lopital, nou pa gen anyen non. Non, l ap di w sante Bondye bay la, se pa sante nèg yo ap bay la non frè m. Monchè vwa men. Vwa m pap rete non men. Monchè ou konnen m kite madanm nan lakay la pa gen anyen. Hein w ap tou rantre? Non ti kòb. 500 goud li m pa konnen tou. Pase jan m wè w byen fre la vwa. Pa di m ou pi mal pase m non. Se pa pi mal non, Vwa. M te gon ti kòb la talè a wi, m sot mawon nèg li la menm. Kòm m wè ou s on bon moun, m ap prete w men yo pa pwòp non. Ah, m pa gen tan pou lave. Se sa mwen ansanm avè w la. Bon m di w yon bagay ou di m ah, pa fè m bagay sa. Men ok, ou mèt ban mwen l m ap lave l. Men antouka ou menm tou pa janm pa gen pwoblèm. Gen lè menm ou pi mal pase matematik. Bon si w la avè m poukisa se bagay sa k pa bon si w la avè m si m gen pwoblèm ou pa ka ede m? Non m ka ede w sèt men ou gen twòp pwoblèm monchè ah ou pa Ayiti. Ah mezanmi. Prete m bagay la m bezwen bagay la vin pase anba rizib la. Anben ok m pral pran l pou ou men talè wi paske w konnen m gen. Pandan se tan m te ka mezire paske m pa konn pou m ta wè sa k ap bon pou mwen. Mezire y ap bon gade m pou wè wè y ap bon pou ou. Y ap plis bon si m mezi paske m ga sa m renmen an pou m pran. Moun k ap mande pa janm pa antre sou moun, kòman sa? Ah vwazin, ala koze. A paske m ap mande w prete a pou w ap derespekte m pou sa ah. Yon senp ti pantalon salte. Bon, bon, premye fwa w konnen m jis ap fè blag. M nan vwazinaj se konsa, e afè pa m wi. Ann ale. Ki renmen, pou gade pa fè manje. Ton visye, pa m ap mande pou manje, manje. Ann ale pitit, oh. Si w te vin pi bonè w t ap jwenn li vwa. Enben, vwa, m pa panse pou ou nan semèn nan tande. Non, pou m pa di nan semèn nan, nan jou yo. Men m pa rete non vwa. M al fè lòt pi rèd pase l bonè. Enben oke vwa. Oke vwa. Ya. Oke. Si o. Jan Fane ap pran pou jènjan bay. Konsa tout vwazin, epi kounya l ap mande m prete 500 goud. Hum! M ta gen 500 goud, e nan bridjen m ta lage, se pou misye travay pou l jwenn kòb pou l ba madanm li. Bagay sa m ta dwe di madanm mwen. Paske nèg sa yo jènjan twòp. Oh! Bon kalkil. Gen bagay ou pa dwe fè. Imajine si jounen jodi a l mande m prete 500 goud. Se paske l gen pwoblèm. E m pa dwe di sa non. Paske nan peyi a, imajine nan peyi a chak moun se sou bras yo ye. Gen nèg k ap mande an anglè, gen nèg k ap mande an espanyòl. Miche vini l tèlman ban m pawòl. Fò m ta panse pou li. Monchè, menm lè m pa gen gwo, fò m ba miche yon bagay wi. Ale non, pou tèt ou chita la, ou la nan telefòn, nan telefòn nan, lache bagay la non. Ah talè cheri banm fin fè sa map fè a nou pale talè li bonè wi apèn 11 è. Peyi a tou pa bon mezanmi nou bezwen al regle bon bagay depi maten san fèm chita la, chita la ap kale jem gade nan telefòn, menm mwen wap wap vibe mwen oh. Peyi a pa bon vre men m pa wè moun tankou nou yo. Ebyen ou ka al a telefòn nan wi. Non, m pap sot nan lari a telefòn nan. Sa w fè la? Si ou gen mari si yo pran sa. E vre! Ah bon e sa w panse? Bon konnen lavi a pa fasil. Bonswa! Bonswa. Apre sa kòman w ye? Ah ou konnen m la. Sa l vin fè la? Gad chita, ou menm ou pa menm pa nan telefòn ou menm. Ou te lakay ou m te kite w. La sak sa m pa renmen ansanm avè w la wi. E ou menm tou, sa w vin fè la ou menm? M vin regle yon bagay, m vin kote kote vwazin nan la m vin regle yon bagay avè l, mwen m pa panse ke w ap vin la tou menm. Tann mwen, e nou menm nou gen yon nèg a nou de, nou pa janm pa fè diskisyon initil. Anfen. Antouka vwazin Olanda, se kote w m te vini wi. Ah bon? Enben men mwen la, vin pale avè m. Ou ka fè yon ti deplase silvouplè? Fè yon ti tann mwen vwazin, m ap vin jwenn ou. Kòmsi nou pa ka pale la pou m tande. Sa e pa mwen menm non. Se vwazin nan ki di sa. Se sa. Vwazin, eskize m wi si m deranje w paske m te wè w t ap pale. Silvouplè, bagay yo ki pa bon pou mwen, ou ka pote m de kote diri epi talè gen yon moun k ap vin kote m k ap pote yon kòb pou mwen, lè fini m achte m ale. Eh! Tèt chaje vwazin, bagay yo pa bon pou mwen tou non. M te gen yon ti diri la, gen yon moun ki pi mal pase w la ki sot pase tcheke m la m ba li. Hum, sa w di m la, jan m ye la gen moun ki ka pi mal pase m? Avwa, m p ap ka fè anyen pou ou. Ti sa m gen rete a la, se li menm m pral kwit pou mari m. M p ap ka fè anyen pou ou la. Tcheke yon lòt moun. Tanpri, te mèt se yon gode vwazin l ap bon. Tanpri. Bagay yo pa bon pou mwen. Ou gen san tou. Ou pa konprann? Ou konn lè moun grangou jan sa di. Ou pa konprann m pa konprann ou vwazin. Men ou konnen lakay mwen fòk m jere lakay mwen. Sa m te genyen an m gentan ba yon moun ladan l. Kounye a sa k rete a se pou mari m, pou m ka fè manje pou mwen a mari m manje. Depi m pa manje non. Antouka, pa gen pwoblèm, m pral eseye pale a mari m paske m konprann ou. Kounye a ou pou wè se kèk tripotay li pral fè la wi. Oubyen kèk bagay li vin mande prete. M mèt fè ti pou mwen la. Epi konnen li pa konn sa l fè la non. Apa se kot mari l la ale. Bon wè, m pase swa nèt. M ap pran diri, m ap pran lwil, m ap pran magi, m ap pran pwa. Ata epis la m ap pran. Vwazin, ann tou ale non, paske vwazin nan te ban m achte yon bagay nan mache a, n ap tou bezwen n ale. Enben ann ale non. Oh, bwa. Oh, m pa konprann. Kot sa madanm ou te di pou mwen an? Al pran anndan. Mwen la, lakay mwen konn abitye antre deja. Kòman deja? Pa sa m pa panse nan swen sa. Sa gen ou pa mande a? Ou pral pran bay la pote pou mwen. Se sa, monchè. Sa te gentan gen la. Al pran bay la pote pou mwen. Mwen pa antre. Oh, sa w gen la? Pwoblèm sa m gen avè w. Mwen pa antre. Toujou bezwen, toujou bezwen fè bri pou moun konn ap fè non. Kòman sexy a klere. M di w m pa antre, al pran bay la pote pou mwen. Fè rapid. Ah, sa w fè m la kounye a? Ou fè moun konn afè nou, konnen bò isi a plen tripotay, vwazinaj deja, ok cheri. M di w m pa antre. Sa w fè m la cheri? Bon, ou pa bezwen bagay yo vre? M di w m pa antre, ou pral pran bay la pote. Sa t pou di w madanm ou. Antouka, twò pale anpil tande. Lage m oh! Ki bagay w fè m la? Se vwazinaj bò isi a tripotay bagay. Ki bagay w fè la menm? Ou toujou ap fè yon bagay tèt cho menm. M di w m pa antre. Ou konnen m ka fè w antre jan w vle a? A kisa?